Salut tout moun, bonswa, kijan nou ye? Kòm nou konnen deja, se zanmi pa w, sè pa w, Juliette César. Jodi an, mwen retounen back ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou, ki se porozite cheve. Kòman ou kapab konnen ki tip de cheve ou genyen? Kòman ou kapab konnen èske ou gen yon porozite ki fèb? Èske ou gen yon porozite ki mwayèn? E tou, èske ou gen yon porozite ki fòt? Donk, ou kapab konnen porozite cheve w se atravè yon tès. Pou fè tès lan, kisa w ap gen bezwen? Ou pa gen bezwen, ou p ap gen bezwen anpil bagay pou fè tès lan. W ap jis bezwen yon resipyan ki gen yon un peu d'eau, konsa. Donk, nou kapab konstate la mwen gen yon vè ki ranpli dlo, mwen pa fin plen l twòp. Pou fè porozite cheve a, nou ka wè la mwen gen yon cheve, yon ti kal cheve. Pou fè porozite a, se yon ti kal cheve ou pran ki pwòp. Pa egzanp, ou fin lave cheve w epi ou pran yon ti kras cheve ki pa anpil, epi w pran l, epi w mete l sèch. Ou mete l sèch, ou ka kite l fè yon 2, sa va depan kote w ap mete l sèch lan. Yon 2 a 3 minit, ou mete l sèch, epi lè l fin sèch, ou pran l epi ou pran yon resipyan ki gen yon kantite dlo konsa, epi ou pran cheve an, ou lage l ladan l. Lè w fin lage l ladan l, ou kapab konstate èske ou gen yon porozite ki fèb, èske ou gen yon porozite ki mwayèn, ou èske ou gen yon porozite ki fòt. Donk, se atravè tès sa ou kapab konnen ki tip de cheve ou genyen. Donk la, nou ka konstate mwen gen cheve a nan men mwen, mwen pral pran li, mwen pral lage l nan dlo a. Donk, si li rete anlè, mwen gen yon porozite ki fèb. Si li rete nan mitan, mwen gen yon porozite ki mwayèn. E si li rete anba nèt, mwen gen yon porozite ki fòt. An nou swiv ansanm avèk mwen. Lè w fin mete cheve an nan resipyan ki gen dlo a, ou kapab kite l, ou kapab kite l fè yon 2 a 3 minit pou wè èske cheve a ap rete sou dlo an, èske l ap rete nan mitan, ou èske li ap rete anba nèt. Donk, an nou swiv ansanm avèk mwen, e la tou nou kapab wè ki tip de cheve mwen genyen. Donk, mwen lage cheve a nan dlo a. Li ap mache. Ou kite l fè yon nonb de tan. Si li rete sou dlo an, mwen gen yon porozite ki fèb. Si li nan mitan, mwen gen yon porozite ki mwayèn. E si li desann tou, si li desann rive anba nèt, mwen gen yon porozite ki fòt. Donk, lè w fin lage cheve an nan dlo a, ou kite l fè yon nonb de tan pou jiskaske li koule, oubyen tou pou jiskaske ou wè ki tip de. Donk la, si nou ka konstate byen, n ap wè ke cheve an desann anba nèt. Donk la, li demontre ke mwen gen yon porozite ki fòt. Donk, an gwo, se tout sa mwen te pote pou ou. E ou menm ki te renmen videyo an, m ap mande w pou kapab ban m, mete ti pous la anlè, pou kapab ban mwen yon like. E si toutfwa videyo a te enterese w, videyo a te rive sou ou, m ap mande w pou kapab pataje l ansanm avèk mwen. M ap mande w tanpri pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la e envite yon zanmi w pou kapab vin sipòte m. Donk, mwen di nou yon gran mèsi e m ap mande nou pou nou.